Travay Dadou t ap fè a nan foutbòl la, se te nou menm atravè geto yo, li t ap swanye imaj nou. Se yon batay li t ap mennen kont la delenkans jivenil. Se yon batay li t ap mennen kont gwosès prekòs. Si pa t gen yon Dadou ki te kenbe foutbòl la, nou pa t ap gen Nerilia jodi a. Si pa t gen yon Dadou ki t ap fè travay sa a, nou pa t ap gen Conventina jodi a. Si pa t gen yon Dadou, nou pa t ap gen Dany Jean jodi a. Si pa t gen yon Dadou, nou pa t ap genyen yon Batcheba jodi a. Men nou pa ka konprann, pèdan toujou kalsitran pou Kalo Maslin avèk moun òganis fanm sa yo kontinye ap pèsekite Dadou. Nou menm nou di, sèt fwa si, gwo manman pare pou zepina, zepina pare pou gwo manman, kou sa p ap pase. Paske se premye ti nèg nwa ki mete fifa ajenou. Se premye ti nèg nwa ki mete konze yo ajenou. Se premye ti nèg nwa ki fè moun wè tout anba Molina. Olye sosyete a bat bravo lakontantman. Se premye fwa nan listwa Ayiti, yon jij rann yon òdonans ki ale atravè lemond, tout lòt jij entènasyonal bat bravo lakontantman. FIFA voye dè ekspè an Ayiti. Yo fè plis ke 9 mwa ap mennen yon ankèt. Yo pa jwenn anyen. Men jodi a nou pa ka konprann pou medam sa yo ki swadizan di yo ap defann dwa fanm, pandan y ap anrichi tèt yo sou timoun k ap mouri nan geto yo. Depi lè foutbòl la pa jwe la, nou konn kantite jèn gason ki pran zam? Èske nou konnen kantite timoun ki te fèmen nan Ranch Kwadèboukè a ki ansent? Sa vle di se yon konplo sistematik nèg yo ap fè menm jan yo kreye enjerans nan nivo politik ayisyèn nan, se konsa yo vin pran kontwòl foutbòl la paske yo estime ke Ayiti se yon peyi ki pa ka peye dwa match. Yo estime, yo gade yo wè Ayiti pa gen lajan, pandansetan l ap moute nan Karayib la. Se sa k fè nèg yo asasinen karaktè Dadou. E Dadou pran tout difamasyon yo fè yo, tout konplo yo, tout konze yo, tout la. Li genyen tout nèt, li met tout ajenou. Men nou pa ka konprann jodi a pou ap anmède yon moun konsa. Olye yo venere mesye sa pou travay ke l fè. Olye yo bat bravo lakontantman mesye sa pou kantite jèn gason li retire zam nan men yo. Kantite jèn fanm li fè atravè echèl mondyal k ap fwote drapo Ayiti a byen wo. Paske tout moun konnen jodi a se de bagay nou rete ki fè fyète Ayisyen. Se foutbòl, se mizik. Jodi a nèg yo kraze foutbòl la, nou rete mizik la. Malgre sa gen konplo y ap fè pou yo kraze mizik la. Èske se paske Dadou sòti nan klas pa nou an ki fè yo pa vle wè l? Èske se paske l se yon nwa? Èske se paske l sanble avèk nou? Èske se paske l ap mete foutbòl la wo ki fè jodi a rasis sistemik atravè lemond, don dè konze ayisyen, kontinye ap asasine karaktè l? Ebyen nou di, bat chyen an tann mèt li, paske Dadou Janba a, geto yo avè l, jenès la avè l, sa p ap pase konsa, e nou kwè ke jistis dwe ale an favè Dadou Janba. Paske konplo sa a, Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann, mwen kwè ke se premye Ayisyen ki mete fifa ajenou, e fifa menm wont, li pa ka tounen sou desizyon sa a, paske yo ta dwe dedomaje l, men misye lave imaj li. Paske, ban m di w yon bagay, kòman w konprann yon nèg tankou Carlo Marcelin ki soti nil pa, nèg a fè 20 tan de fonksyonman avè w, epi jodi a la, pou w pran yon ti blan manna avèk madanm Monique André, pa gen 5 moun ki konnen l anndan peyi a. Atravè yon komisyon chanprèl la FIFA mete anndan peyi, nan foutbòl la, pou kraze foutbòl la. Menm jan yo mete yon Ariel Henry kòm yon konze ap kraze peyi a. Sa vle di, se kòmsi m te ka di se yon maryaj pou Ayiti pa sòti nan sa l ye a. Nou te konstate tout travay Dadou ap fè a. Paske ban m di w yon bagay, majorite ti jèn ki ap, andeyò de kesyon foutbolistik la, travay sa Dadou t ap fè a, men atravè jèn yo ki te anndan Ranch Kwadèboukè a, yo te ba yo fòmasyon akademik. Anpil nan yo ta pral, yo te lekòl. Anpil nan yo gen pwofesyon nan men yo pandan y ap jwe foutbòl la. Ebyen jodi a nou, yo ta pral fè milyon. Èske w konnen lè nèg yo fè konplo sa, gen plis ke yon ventèn de jèn, gen 5 ladan yo Real Madrid te prè pou siyen? Gen 3 gason 2 fi. Manchester United te dèyè pou siyen. Èske w wè bak nèg yo fè peyi a fè la? Nou menm n ap mande 2 bagay. N ap mande eleksyon nan tèt Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. N ap mande dedomajman pou tout krim nèg yo fè foutbòl la, don imaj Dadou Janba, nèg yo asasinen karaktè l. E twazyèm bagay n ap mande pou la FIFA prezante yon ekskiz fòmèl a tout konze l yo epi dedomaje Dadou pou ke lemond konnen gon Ayisyen otantik ki gen san Desalin ap koule nan venn li ki fè listwa atravè lemond. Se pa sal pou n ap sal imaj Dadou. E près la pa gen kouraj pou yo pale de sa. Près la pa gen kouraj, anpil nan près la, sèten medya pa gen kouraj pou yo bat bravo lakontantman pou gen sa Dadou fè a. Nou kwè ke òganizasyon medam sa yo al chache yon kote yo met kò yo, paske yo pa janm fè yon fòmasyon pou jèn yo anndan geto a, yo pa janm kreye anyen pou medam yo anndan geto a, se kòb yo vin fè, ebyen kou sa pap pase, tout geto a dèyè do Dadou.